M2C Production vous présente Destin Démoniaque. Hello mes amours kòman nou ye? E se aktris nou renmen anpil lan ki se Sherline James aka Destin Michou Démoniaque. E nou vin fè yon ti pale ansanm avèk nou pou nou kapab fè nou konnen ke e fim ke nou te lage yo e pa rapò te gen twò bri, nou jwenn de moun ki ekri, ki kòmante, ki di ke yo gen twòp bri. Sa vle di se nou aranje sa, nou aranje sa, kounye a men nou vin di w ke e gen yon aktris ki se Michou, ki se Mireille, ekskize m, mwen menm se Michou, ki se Mireille, li genyen yon ti pwoblèm ki koz ke li pap ka la. Sa vle di nan dezyèm epizòd lan e nou deja pral lage a dimanch si Dye ve e nou pral degaje nou pou nou aranje nou pou l sòti san bri e m konnen n ap kontan gade videyo a. E deja mes amours e n ap mande w kapab abòne ansanm avèk nou e like videyo a e pataje l se sa k ap koz ke pou nou rive pli lwen. Sa vle di si ke ou ede nou. E konsa ke nou ap avanse dakò mes amours kontinye gade fim yo epi abòne e kòmante epi se konsa Bondye pap manke pa beni nou deja nou renmen nou nou menm aktris e fim e destin demoniak lan nou renmen nou anpil tout moun ki dakò gade e kòmante e pataje nou renmen nou anpil dakò ke Bondye beni nou I love you tous. Nou pwal dekouvri ansanm Moman feblès yon kretyen. Nou fin lekòl nan men lavi an. Nou pral aprann anpil leson. Ale nan bibliyotèk sa a. Chèche yon liv ki rele Destin demonyak. Nou vini avè l. Talè m ap retounen pou m vin esplike nou kisa ki gen anndan liv sa a. Desten demonyak. Fè 5 an depi m marye ak mari m, m pa janm remake ansent. Humm Bondye, èske se ban m ou pap ban mwen osinon èske se la nature ki poko vle? Senyè, kijan sa ye fò m gon pitit mwen menm? Apa lè moun yo di Jezikri ap retounen yo pa kwè ladan l? Sa fè lontan depi madan pastè fin marye l pa t ka fè pitit. Nèke pran l mennen l kay Dyesèl, o o! Vant li gentan pouse. Talè madan pastè pral gon pitit. E bagay sa a, m pap kab kenbe l pou kò m. Fò m di Michou sa kanmenm. Alo? Kòman w ye Michou? Nou la n ap gade Jiska mentnan m kapab di w nou anfòm pa la gras de Dye. Mari m trè byen wi gras a Dye. Kòman pitit ou ye Michou? Pitit? M poko gen pitit non depi 5 an w konnen m marye. An? Jiska mentnan poko janm gen timoun toujou? Oh! Ebyen m gon mesaj pou ou wi Michou. Vrèman pale avè m non. Enhen. Oh, tout bon? Ou sonje kote w te wè m sou plas la? Sou plas la? Ebyen oke, m ap vin jwenn ou. Kote w te wè m t ap pale a Linda a, se la w ap jwenn mwen. M ap tann ou tande. Hein? Piga w pa sonje kote a non. Ah m konnen w se yon fanm entèlijant ou ye w ap sonje kote a tande. Ebyen m ap tann ou tande cheri. Ebyen m tou prè m ap vin jwenn ou madanm cheri. Dakò m ap tann ou kounye a tande. Dakò pa t pwoblèm. Ebyen dakò cheri. Dakò madanm. Nan chapit premye a, vèsè premye, nou te wè ki sa ki te pase nan leson an. E kounye a, Leçon de la vie, chapitre 2, vèsè premye, ki sa k pral pase? Annou suiv avè m, Ann swiv non. Monchè, ban m di w yon pawòl. M vle ke pou n pran yon lòt oryantasyon a sistèm levanjil la. Poukisa kretyen de nos jours y ap priye pou pa efikasite priyè yo fè? Yo pa gen lafwa. Pa gen lafwa. Labib te di l wi. Jezi Kris te di ke nan lè l ap tounen l pa kwè l ap jwenn lafwa. Pa gen lafwa. Moun yo priye maten midi swa. Yo fè jèn sou jèn anyen pa ka mache. Sa w konnen k pase? Dirijan nou yo, yo plis chita sou mande lajan olye pou yo ansenye moun yo kòman pou yo priye. Sè ou pa konn pasaj la ke tout pèp la ap peri pou fòt de konesans. Oze 4, Oze 4 vèsè 6. Sa m vle di w lan. Sa ki enpòtan, fòk nou pran yon lòt oryantasyon. Mesye yo, y ap kouri dèyè lajan, nou menm ann kouri dèyè nanm. Ou pa wè nan ki eta peyi a tonbe? Bagay katastwofik wi. Si te gen moun k ap priye nan peyi a. Paske pawòl la di ke kan lè fondman son envèse, ke ferait-il? Imajine w jan peyi a ye jodi a la a. Yo di ke moun pwotestan a 52 pousan, epi n ap tonbe nan twou chak jou, chak jou n ap tonbe nan twou pi rèd. Sa yo kritik. Ooh monchè si gon bagay m plis rayi nan peyi a la madan li rele pwotestan. Monchè se bagay kap detwi nou. Bagay ki rele pwotestan sa. Li ta enpòtan, vrèman enpòtan pou n fè yon retrè e pou n pran yon vrè oryantasyon pou n montre pèp la laverite. Moun yo ap priye, moun nan gen dwa bezwen kle sa a, l ap priye pou li, men kle a devan l li pa ka pran l paske li pa gen lafwa. Li pa gen lafwa, se kòmsi ke e pou sa l ap priye a li pa rete kwè ke l ka reyalize vre. Se kòmsi moun nan menm mande èske Bondye egziste vrèman. Non, sa plis sòti nan lide nou yo, paske lide nou plis ap kouri dèyè lajan, olye yo kouri dèyè nanm, olye yo ansenye moun yo kòman yo dwe priye, kòman pou yo lafwa yo grandi. Monchè, lidè nou yo, humm, yo toujou ap di konsa wi, se senatè entèl, depite entèl, prezidan entèl, se yo ki pa fè pou peyi a. Men yo bliye ke baz sosyete a soti anndan legliz. Ou konprann? Anndan legliz. Si legliz mal ansenye moun yo, se nòmal pou n gon move sosyete. Ou pa konprann, si w tan Akab a Jezabèl, te gon sèl Eli ki te kanpe, ki te fè lapli fè twazan 6 mwa l pa tonbe, fè dife sot nan syèl boule otèl, boule moun. Kot pwisans sa yo? Evidaman! Se toujou menm Bondye a. Nèg yo manke lafwa. Gon bagay nèg yo pa konprann. Ant chèche lajan oubyen chèche laprezans de Dye. Nèg yo pa ka idantifye ke lè w chèche lajan san Dye, w ap depanse l. Men lè w chèche lajan avèk Dye, li vin yon opòtinite, li vin yon ekonomi. Menm jan nan Matye 6, 33. Chèche premyèman le royaume des cieux. E tout lòt ap vini kòm degi. Nèg yo pa fè sa kounye a non. Se pòch moun yo. Pòch moun yo. M gen enpresyon gen kèk tanp, m p ap di legliz paske legliz se non legliz. Si w ale avèk yon bon soulye nan pye w, pastè ap di w retire l bay li nan ofrann. Pa wè di wi non. Y ap di w retire l bay li nan ofrann. Bondye pral ba w de twa soulye. Mia chérie, Anfòm chérie. Mesye sa fè lontan wi. Pitit, m ann fon ti avanse non. Gen news pou ou wi. Oh, sa w di m la madanm? Ebyen pitit ann ale pitit, vin al banm news la. Chita pitit. Mia chérie kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? M anfòm madanm chérie. Kòman mari w ye? Bon, mari m byen wi gras a Dye. M gen news pou ou wi. Sa w di m la madanm, banm news lan pitit. E sa m ap chèche. Gade, ou konnen pitit e pa tout lè ou tande kretyen yo di w Jezi ap retounen, Jezi ap retounen, yo kwè ladann vrèman. Humm kibò sa madanm? Hey, m pral ba w istwa pitit madan pastè. Ok, pale avè m. Gad, ou sonje madan pastè pa t ka fè chan? Yes, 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 m konn sa, m konn sa, enhen. Tann dat li marye a mari li pa t janm fè pitit? Wi. Gade, bagay sa m pa kapab ba ou. Mwen menm ki te mennen l yon kote wi pitit. Oh! Epi ou pa t janm di m sa Miray? Oh oh! Ki kote w mennen l la pitit? Ka yon gèt rele Dyesèl pitit. Oh oh! Ou fè m sezi pitit. Madan pastè nan bagay sa tou? Oh oh, sa depan sou ou. Oh oh! Hey! Ou menm ou genlè panse lè kretyen an li menm li wè bra mare, li pa met kò l deyò? Bon, m sezi. An lè w wè afè kretyen ap mache, ou konn se konsa l rete l ap mache a? Ebyen pitit, e konnen w pa. Kòm ou byen di wi, ou di kretyen, men moun k ap swiv Kris la pa nan bagay sa. Konnen m fini pa remake Samuel pèdi anpil nan kalite l te genyen legliz la. fò n ta fè yon chita pale ak misye. Fò n fè yon chita pale avèk misye. Paske lè jèn yo wè yo dewoute konsa oubyen yo manke yon bagay, nou pa ka kite y ap degrengole. Fò n kenbe men yo. Paske Labib di ke Jezi Kris se gen 100 mouton. Yonn te rete, li te ka kite 99 lan, l al chache grenn nan. Menm si legliz de nos jours pa ofri sa, yo pa bezwen konnen kisa entèl ap regle, kisa l pa regle, si l vin legliz la e bagay ki gade l, si l pa vin legliz e bagay ki gade l, men nou nou pa ka fè menm bagay la. Paske nou menm, Bondye rele nou nan non nou, e n sipoze reponn a lapèl pou n fè sa ke l mande nou fè a. Fò n fon pale avèk Samuel wi. Pa gen pwoblèm. N ap rele misye, n fon pale avè l. Fò n fon pale avèk misye pou n wè dan kèl mezi pou n mete misye sou longè dòd nou. Paske ènmi an p ap jwe. Non, oh, p ap jwe non frè m. Nan dènye tan l ye. Nou menm antanke eli de Dye, n pa ka jwe. Nou pa ka jwe. Nou pa ka jwe. Egzakteman. Fò n fon pale avèk misye. Monchè, m te vin fè ti pale sa pa bò isi a la, paske w konnen ke legliz ou pa ka pale tout bagay. Benyen w touye w. Nou te oblije vin fè ti pale sa la menm, so pou n wè dan kèl mezi pou n kapab fè kèk ide pataje. Epi n ap fè pase men jeneral legliz lan pou wè dan kèl mezi pou n wè si n ta kapab enkilke kèk ti vitamin anplis pou n gen yon legliz ke Bondye, ke Jezi Kris ap chèche. Enben se misyon an sa ye. Ou pa ka pa fè l. Pa gen lòt misyon. A men jan w di m lan la a, kote m ap mennen w la, w pa prale ankò? Ebyen, kou mari w pouse do nan kay la kòman w an milèt, wa konprann. Mirèy, sa w di m la, pou kote Bondye sot avè m, m pa aksepte, ann ale. Sa k ap fèt? Anfòm, anfòm, n ap kenbe? Monchè, ou konn poukisa m rele w jodi a la a? Monchè, ou konnen manman w se legliz l al mache. Manman w se sèl ou manman an genyen e ou se sèl manman w genyen. Ou konprann? Manman w toujou ap esplike m jan l renmen w anpil. Ou konprann? Manman w ta renmen pou l wè w menm kote avè l. Ou konprann? M rele w pou m fè yon ti pale avè w. M ta renmen wè w legliz la, m ta renmen w vin legliz la, m ta renmen w antre legliz. Sa w panse? Bon, Franchman, m byen kontan jan w di m lan vrèman, men m poko prè. Vrèman vre, m vrèman ap preche m sa lontan vrèman, men m poko prè non. Sa k fè w poko prè menm? Kòman w esplike w poko prè? Bon, akoz de bagay mistè yo, m poko anj mwen, m poko, bon m poko prè. Hum! Si m ta poze w yon kesyon, w ap reponn mwen? Wi, m ap reponn ou. Èske w konn konbyen tan w gen avè l? Wi. Èske w konn konbyen w rete? Bon, vrèman, m poko, m pa konnen, men kanmenm, jis, bon m poko prè. Ou konnen gen de chemen. Wi. Youn ki bay lavi, youn ki mennen a la pèdisyon. Wi. Sa vle di ou gen chwa. Chwa, bon, kanmenm, m gen pou m fè l vrèman, wi. M gen pou m fè l, men kanmenm, ou konnen gen kèk ti bagay pou m regle, fò m mete tout bagay an lòd. Hum! E si Jezi ta vini kounye a, sa w panse? Bon, Jezi. Bon, l ap oblije padone m nan sa, wi. Hum! Padone w? Eskize m si m ri. Si Bondye vini kounye a, l oblije padone w. Non, konfesyon se jis avan. Bon, kanmenm. Bon, n ap panse pou sa kanmenm. Antouka, Jezi renmen w frè m. M ta renmen w pran Jezi, ok? Ok, dakò. Mèsi bokou. M te kontan wè w. Salye manman w pou mwen, tande. Mèsi, wi, m ap fè sa. Yon bagay mwen regle lakay la la, se la pou m pase l, sa pi kout. Se la pou m pase. Si madan pastè Mirèy mennen l, li ale, li jwenn pitit la, e l ap fè stil avèk pitit la legliz la. Mwen menm antanke madan pastè osi, m sipoze ale tou, paske m bezwen pitit mwen an tou. M ap oblije ale, m ap fè sa, m prale. Reflechi a se bon, li enpòtan si madan pastè li menm e Mirèy mennen l, li ale. Madan pastè, se nou de ki nan lèv lan, mwen menm antanke yon madan pastè tou. M oblije ale, m oblije ale. Junior! Junior! Vin jwenn mwen! M ap fè w rich!